pa konn si sa ap deranje w. M te ka fè m kado nimewo telefòn ou paske m adore w. Ah, li pa janm konn ouvè Cassandra? Non, m pa tande pale de li non. Ou menm pou nou mande, ou menm ki mèt zanmi l. Ou pa wè? Kijan m ba ti gason an nimewo telefòn mwen? Hey! Jan mari m jalou. Fè mwayen, fè tout mwayen posib al lakay ou kounya. Gon patnè m alèz avè l, jan misye ap pale m nan genlè se lakay ou m prale la. Oh shit. Yes, sa ye. Chéri. Se ou k Jenny Love la? Wi. Jis pou gen yon lòt tande ki rele Jenny Love. Veye w wi pou se pa pou wè l pran nan bouch yo pote ban m pou pran nan bouch mwen pote ba l m konn. Mwen konn pale de medam sa yo pitit, sa w ap di konsa? M pa ban nou zanmi non. Se ou menm ki Jenny Love la? Wi se mwen ki Jenny Love la, sa k gen nan sa? Se ou menm k ap mache pale m mal la? Se sa menm wi. Sa w konn de mwen? Sa w konnen an? Di m sa w konn de mwen? Ey, ou vòlè twò wo, bat pou pa defann ou tande. Di m sa w konn de mwen. Epi wè m gen pou kwaze ansanm avèl si manman pa mwen avèl Jenny Love la tande. Avèl ou tande. Yo poko konnen ki moun yo rele Cassandra. Yo poko konnen m non. Ou pa pale yo de mwen. Non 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 pa fè m bagay konsa. W ap fè m pa di w anyen ankò madanm oh oh. Kounya la madanm y ap konnen chak jou y ap di w bagay sou mwen m machin e tou sa wi. Ou wè sa m t ap di nou an medam? Sa w t ap di nou an? M te di nou sa, Tatiana pa yon bon moun. E pa yon trèt li ye, li gen pou jwenn avè moun, li pa yon bon moun, paske m wè sa nan je l di nou sa. M kwè sa m ta fè la wi. M pa kwè Tatiana t ap fè yon bagay konsa. Se li k fè sa, li k fè sa. M pa kwè l t ap fè sa. Jan l pran pòz zanmi nou l ap plede. Tande ti kite ti sina sa la ale. Sa m t ap di medam yo wè. Mey, mey sa fèt. Si w fè medam yo tiye m nan baz la, li pa bon non paske si medam yo di w yon bagay, kòman m ap fè di w li? Kòman m ap fè di w li? Lè l pran nèg ou a mawon. Lè l pran la, oh! Mwen menm sa, ou pa genlè pa gade m, ou pa gade? Ann ale, ann ale. Kanpe w pou mwen. Pase yon jou k ap bon. Pase yon jou k ap bon. Sa fèt. Sa fèt. Cheri, a kiyès w ap pale la? A yon zanmi nan travay la. Non, m pa konprann. Hey! Oh, sa t pase la, papa? Ah. Ou lwen anpil wi men. Oblije men. Kòman sa ye la, papa? Sa k pase? Monchè, si m ta pran pou m di w men, anpil tan. Kòman anpil tan, frè m? Monchè, m tèlman gen bagay men. Si m di w ki kalamite m ap travèse men. Sa va pat non men. A palan de sa men, m pa jwenn mo la. Nèg la men, nèg la, nèg brase. Bon se w lage m men. Ah, tyen, m ba la monchè, kòd la t long. Kòman madanm ou ye menm? Bon, manzè pa isi non. Li te pati a wi. Ale. M pou kont mwen. Se ou k ap byen fè l. Monchè, gon bagay m ap imajine men, nan tan sa menm, pito w pou kont ou, tan ou gen yon moun nan vi w menm e m pa bezwen fin di rès la. Ou mèt di sa mil fwa monchè. M santi m alèz la a wi. Ou alèz vre wi men. Carlanta, ou pa sonje sa k te pase yè a? M pa sonje. Kòman w fè pa sonje a? Sa k te pase? Oh! Ou pa sonje sa k te pase Jenny, Jenny Love avèk Cassandra? An palan de sa menn, ban m nouvèl madanm ou non menn. Madanm men. Monchè, bagay yo anpil, men. Nan tan sa, m prèske pa gen madanm, men. Prèske pa gen madanm. Sa w ap di la, frè m? Kòman w pa gen madanm nan? Monchè, jan m di w la, men. Afè madanm nan, men, m prèske depoze sa apa. Kòman mwen madanm ou nou kite, kòman di nou? Nou pa kite non, men, mwen a manzè nou toujou ansanm. Men manzè, men, manzè konnen, men, kè m pa bon. Defwa m di w sa ou gentan konnen, men, manzè ap fè m fè jalou, mwen. Pandan mwen a manzè, men, nou deside al sou plas la. N al fè yon ti plezi, men. So, m pa konnen si lè nou rive lakay, men, m al benyen. Epi pandan m ap soti, m wè manzè sou kanape a, men, l ap pale nan telefòn. M di manzè a kiyès l ap pale la? Diskisyon, baz. Diskisyon mete pye, men. Anojou, baz, si m di w m poko manje anyen la, men. Manzè pa fè manje pou mwen anndan kay la, men. Menm pati m prèske pa wè l anndan kay la, men. So, lavi a e konsa l ye, men. M pa sonje anyen non pitit, ou ka ban m detay yo grenn pa grenn? Non, bagay konsa kòman w ta fè konnen? Si yo te kase dan nou de a, nou ta wè nou. Ki moun ki pral demontre l pè tifi sa? Sa tifi sa ka fè? Ou pè l? Èske w pè l? M te di w pè l? M di w pè l? Si w konnen w pè moun pito pa mache avèk nou tande. M te di w pè l? Paske ni Jenny Love ni mwen menm nou pa pè epi nou menm avèk se menm. Nou menm ansanm avèk moun. Nou menm avèk se menm. Nou menm ansanm avèk moun. Nou pa pè moun cheri. Nou menm avèk se menm. Si w pè moun sa se djòb pa w cheri. Nou menm avèk se menm paske Jenny Love pa konsa. Jenny Love pa konsa oubyen di kòman menm yo rele lòt la menm Katiana pa konsa. Paske Katiana in Non Katiana vann nou, li vann Jenny Love. Ou pa konprann sa m ap di w la Katiana isit li lòt bò. Ou an pote ale, ou an pote vini. Bon l ap bay pou pote ale, pou fè Si l ap pote vini fò nou ba l pou pote ale. Ok. Sa w panse? Wi genlè se nèg nou pa ka jwenn paske nou rete la nan nou nan sèl nou sèl moun nou konnen moun nan gen moun ay deja. Jan wap pale la genlè w byen bezwen nèg la tou bon sil bat moudal la nou fon trio mwen menm ansanm avèk Jenny Love oh oh sa wap di konsa. Nan trio a ou kapab banm yon ti esplikasyon? Sa vle di desen poum fè nou kaye poum diw sa. Non men di paske mwen m pa konprann paske nou la se manman penbèch nou ye m pa konprann Ou se yon tou sou mache avè nou cheri gade. Non m pa mache avè nou bon mwen chita la fè mwen sa w fè la. Oh oh. Sa w fè la? Poukisa w kole nan mouda nou chak lè n ap soti? Ban m ba w esplikasyon, ban m ba w esplikasyon sa k te wa. Gade trio se lè mwen ansanm avèk Jenny Love pou nou pran a nou de. Ak ki moun ankò? Sa vle di nou twa ak Marie Cassandra. Ok. Kòman se wè l bèl? Bèl trio. Byen fè. Wè. Mwen wè pi devan. Yo, sa w ap di a la menm bagay serye menn. E apèl la menm, èske se yon gason l t ap pale oubyen yon fi? Monchè m pa ka di w se avè gason pou jan l ap pale a w mari, mari, ki bagay mari sa e konsa m nan ye l ap di w menm kèt. Bon fèk marye a fi a menm gentan baw pwoblèm konsa la. An verite baz m santi m santi m pa kapab non man. Monchè mwen m pap di w anyen men depi nan maryaj la menm. Genlè sispèk yon bagay men. Baz m pa mete m nan kont men m bat bon bagay. A monchè. Monchè ou mèt di m monchè. Se yon nèg ki gen sekrè m ye menn. Se yon bagay ou konn de fi a menn ou mèt di m menn m pa nwi menn. Chyèt mesye. Depi yon 2 jou m fin malad ti fanm nan pa janm gen kontwòl mwen sèl menm. E m pa vle rele l pou m kwaze a mari l ankò menm. Se pa Cassandra madanm ou la. Wi monchè Cassandra, ou deja ou konnen sa. N ap gentan pale tande baz. Ah bon, poukisa? N ap gentan pale. De bon m di w n ap gentan pale, n ap gentan pale. Fòn nou, nou gen telefòn. N a pale menm. Oubyen m al lakay ou n a pale. Poukisa menm? Kilè madanm ou ap la? Monchè, manzè prèske pa chita lakay li. Depi lè nou fin nan diskisyon an. Ok, n ap pran randevou. N ap pale sou telefòn, n ap pran randevou. Ah ben ok men, tcheke nou men. Yo, m gen pawòl pou m di w nèg. Ah ben ok frè. Yo, sa ban m lapèn pou ou baz. Pa okipe w menn. Oh ti cheri, kòman w ye? M la, ou konnen. Kòman m pa janm tande w menm? Konnen akoz de mari m, nèg sa a toujou ap ba moun pwoblèm, ou konnen. M vle di w sa wi cheri. Apa lòt jou n ap pale, m tande yon gwo diskisyon lakay ou. Sa k pase menm? Ou konnen vye nèg sa, vye nèg sa ba nou pwoblèm, li chaje tèt nou wi. Bon, jan misye ap bay pwoblèm la, kijan n ap fè pou nou? A ou konnen, se fi m ye, m ap bèl, m ap jis bèl yon bout pawòl li kenbe nan men. A, m p ap ba w manti cheri. Si w te fè sa pou mwen, li t ap bon anpil wi. Paske toutotan plis tan ap pase, m ap damou plis wi. A ou konnen cheri, m p ap ka ret anpil non paske mari m te kite l al nan travay lan la, m pa konn ki kote l ap pase pou ap vini. M p ap ka rete, m ap gentan prale, oke? An, pa rele m non. Men, e kijan m ap fè wè w? Mwen menm m ap ekri w. Pa fidèl sou mwen l ap pede pyafe. Avè m li s on rebèl, ak frè m l ap pede kase. Manzè panse l fò mwen gen kontwòl lè l dòmi deyò. Tout sa l pede fè m depi m pale l li pa janm antò. Madanm mwen pa fidèl sou mwen l ap pede pyafe. Avè m li s on rebèl, ak frè m l ap pede kase. Manzè panse l fò mwen gen kontwòl lè l dòmi deyò. Tout sa l pede fè m depi m pale l li pa janm antò. Medjine nan pa gen zèl kou malfini li vole wo, yeah. Manzè like Shakira yo fè l danse menm bolero. Li toujou panse l sou men l pa deblòdè m konnen konnen l. Dèfwa l di m li pral pòtay li gentan jis mache anba. E pye l lejè pou moun ki sou e l pa chich e l renmen bay. Pa jou l fè plizyè pakou manzè p ap janm sispann.